Ce 18 mai 2013 ramène le 210e anniversaire de notre bicolore nationale, date marquant l'union des Noirs et des mulâtres dans la lutte pour la liberté. Lutte qui a abouti à l'émergence d'une nation indépendante, Haïti chérie. Lutte qui a mûri nos ancêtres et les a déterminés à construire un futur pour tous les Haïtiens. D'où mon engagement et celui de mon gouvernement à prioriser l'éducation et le civisme, comprenant aussi que c'est unis que nous pouvons être forts et grands. À l'occasion du 210e anniversaire de notre drapeau national, j'aimerais rendre un vibrant hommage à notre mère patrie, aux filles et aux fils d'Haïti, à cette diaspora qui, malgré sa distance de la terre natale et toutes les difficultés qui y sont liées, reste fidèle, fidèle à ses racines et à son engagement en faveur d'une Haïti plus belle et plus prospère. Inclinons-nous tous alors devant notre étendard national, symbole de fierté, d'unité et de liberté. Haïti, un seul drapeau, un seul peuple, une seule nation. Merci. Jodi 18 me 2013 la, se 210èm anivèsè kreyasyon drapo nasyonal ble, wouj, nwa. Se yon dat ki fè n sonje inite ant nwa ak milat nan lit yo t ap mennen pou libète blayi nan tout peyi a. Se lit pou libète sa a ki te rive pèmèt nou genyen endepandans peyi a, Ayiti cheri. Lit sa a te pèmèt tou ke zansèt nou yo gen plis eksperyans, plis volonte pou konstwi yon bon avni pou tout Ayisyen. Jodi a, se nan zansèt sa yo ke mwen menm, Prezidan Martelly, ak tout gouvènman an, jwenn angajman pou fè aksyon sivik e bay edikasyon bay pitit pèp la premye plas nan pwogram gouvènman an, pandan nou kwè se nan tèt ansanm ke n ap kapab pi fò e pi gran. Nan okazyon 210èm lane depi drapo nou an te kreye a, an nou bese chapo nou byen ba pou nou salye tout pitit tè Dayiti, fanm kou gason. M ap pwofite okazyon sa a pou mwen voye yon gwo konpliman tou bay dyaspora a. Menm si yo lòt bò dlo, lwen lakay, yo toujou gen kòd lonbrit yo mare ak peyi a. Dyaspora sa a, ki pa janm bliye rasin li, pandan li pa sispann espere wè Ayiti vin pi bèl, pi rich e pi djanm. An nou retire chapo nou devan drapo nasyonal la, senbòl fyète, inite ak libète. Ayiti, yon sèl drapo, yon sèl pèp, yon sèl nasyon.